likè, papa. Wi. Yon likè? Wi. Oh, pa gen pwoblèm. Fè l antre, fè l antre. Fè l antre! M al chèche l pito, papa. Va chèche l. Fè l rapido. M si tèlman gen lontan m pa wè. Samy! Ti mamoun kot papa w? Simone, pa dan non. Ti mamoun kot papa w? Gade, Jolikè, m pa nan, m bouke atò, m pa ka pran twòp blòf. Ey, sa k pase? M kwè, ey, isi w te ye wi, Jolikè? Ey, pase w lè Jolikè? Se ou wi, se lakay mwen te vin sere wi. Lè yo te ba ou nan lab veritab. Ey, non, pa lè ti interesant la, Jolikè. Ey, bon, m ta ka di w yon bagay la, si m wè w ou pa wè m konnen w se yon engratitid. Tony Scribon. Si m chante yon ti chante nan kanaval, tout tan pou Jolikè konn ap danse nan kanaval, fè senti gou. Wi, Jolikè. Bon, tann. Jolikè, m ap yon chante, m ap wè si w p ap raple w. Tout moun gouye bouche yo, mwen sèl k ap bat seren. Ay, chanpwèl o, alon pay m ape pase. Woy, woy, chanpwèl o, woy, woy, chanpwèl o, woy, woy, chanpwèl o, woy, woy. Gade Jolikè, mesye. Mwen pa pati Teresa, non Jolikè. Woy, mezanmi. Mwen chèn. Konbyen kara? 18 kara. Yon gwo chenn konsa pou yo fè 18 kara. Tu vois ici quoi? C'est le changement. Ah oui, en tout cas, je vois ça en trois parties. Quelle partie? Eh, la tête, les troncs et les membres. Oh. Yes, moi, je veux parler français avec toi. Ok, mettez-vous. Mettez-vous. En tout cas, si que vous êtes pas le français avec moi, moi, je ne suis pas qu'à rester bête. Monchè, Jisifwa. Men, Jesifwa. Dis donc. Woy! Gade, silvouplè, eh! Atansyon, pa kraze. Pa kraze, monchè. Mwen, ou te ka fè tou farin la. Bon, mwen, eskize, pa kraze li. Wè. Wi, se fransè k ap pale la. Bon, Jesifwa, lè l di m se pitit ou, je crois pas, non. Ah, tu crois pas? Non, je ne crois pas. Pourquoi? Parce que il. Eh, si ou pa ka pale kreyòl. Non. Sispèk ou ka kraze m nan franse, paske mwen se, paske se yon dam li ye, men m panse yon bout il parèt. Se yon erè l fè, papa. Non, pale, pale, pale kreyòl. Tu dois me comprendre parce que j'habitue plus avec le français que le créole. E pou son il pou yon fanm. Ah, excuse-moi, excuse-moi. Yon erè l fè, papa. Eh. Bon, elle. Thank you. Elle m'a dit, c'est votre fille. Je ne croyais pas. Pourquoi? Parce que elle est grimelle, toi tu es noir. Non, c'est que elle pran koulè nan pati nan kò mwen. Quelle partie? Hein? Quelle partie? Non, pati li pran nan kò mwen, se la, la. Ah. Wè plat menm avè l, wè menm koulè sa. Ouais, je vois, je vois. E nan plat menm li pran koulè. Oh. E pitit fi m. Mezanmi, Jolikè, mezanmi, Jolikè. Jolikè, ou wè la, son nonm. Ti baton pye l, se tankou prèske se yon ti bagay, ou pa konn wè ti bagay, ti jwe zo kann. Wi, m konn wè. Andeyò yo konsa wi. Mezanmi, Pòtoprens la vre mesye, gen lè Pòtoprens la wi chè. Gen lè fò m al fon kou la wi. Mèt ret nan la papa. Eh eh, va debòde. Wi. M pale wi. M ale wi mesye Jolikè. Se sèl mesye Jolikè ou wè la? Babay ti mamou. Ou ka di w ale mesye. Va debòde. Babay ti mamou. Ti mamoun nan pa rayi w non. Eh, da wè sa m wè. Wè, ou gon bèl timoun. Ah wi, bèl timoun, se sa tout moun ap di. Monchè, Jesifwa, chak tan m sonje lapli di nan m anvi kriye. Ou Poukisa? Anvi griyen, m di w. Podyab, pa kriye. Lè w wè m chita lakay mwen, m ap manje vyann, m ap bwè ji, m ap bwè dlo glase. Woy! Anvi kriye. Pa kriye, pa kriye. Lè nèg te bò isi, se chak 2 janvye pou manje yon ti vyann. Men vyann nan, men pou manje 2 janvye, fò w prese, wi. Lè w al lakay vwazinay, yo di w fini, wi. Ay. Ou wè Pòtoprens, Jesifra? Wi. Moun nan gade w, li di w men manje. Ah! Moun nan gade w, li di w men ji. Mezanmi! Li gade w, li di w men dlo glase. Woy! Li gade w, li di w men lajan. Mezanmi! E menm gade w, li di w men fanm. Ah bon, la sa anpil. Men atansyon, pou moun gade w konsa e di w men fanm, e pa yon pyèj bagay sa ye. Non monchè, Pòtoprens pa gen bagay sa yo. Mezanmi! Enben sa w ap fè la, mare, ke se mare w mare m, mete m nan yon sak. Pim Pòtoprens. M te di m pa ta prale, men daprè ide w ban m la, fò m al fè yon kou tou. Monchè Jesifra, pa gen pwoblèm avè w, paske nou leve tou piti. Ah oui, je vois ça. Paske, si pou al Pòtoprens, fò w al a Ti Mamoun. Ah, fò Ti Mamoun ale. Wè. M sispèk sa vre wi. M sispèk fò l ta ale, men gon ti pwoblèm nan bagay la, sèl Ti Mamoun p ap ka ale sèlman non, paske m tande Ti Mamoun di si pou l ale, fò manman l ale, sesi sela. M pa konn sa w wè. Ti Mamoun di si pou l al Pòtoprens fò manman l ale. Men pa de renmen non, Ti Mamoun renmen w. M wè sa. Enben oke, pa gen pwoblèm. Manman l mèt vini tou. Manman l mèt ale? Wi, manman l mèt ale. Oke, pa gen pwoblèm. M tande manman menm di si pou l ale, fòk si fwayè l ale. Se pa de koze non. M pa konn sa w wè. E pa de renmen non, Ti Mamoun renmen w. Ti Mamoun renmen w seryez. Bon, si fwayè l mèt ale tou. Li mèt ale? Wè. Pa gen pwoblèm. Lè fini ankò, m tande si fwayè l di, si pou l ale, fò Bosiko ale. E pa ti koze non. E pa de renmen non, Ti Mamoun renmen w. Bon, se pou Ti Mamoun m ap fè sa. Ok. Pa gen pwoblèm. Li mèt, Bosiko mèt ale. Bosiko mèt ale tou. Lè fini ankò tou, Bosiko di, si pou l ale, fò madanm ni ale. M pa konn sa w wè. Bon, pa gen pwoblèm. Madanm Bosiko mèt ale. Li mèt ale tou. Pa de renmen non, Ti Mamoun renmen w. Wè. Lè fini ankò, tande, m tande wi. E menm Bosiko a di, si w dakò madanm ni, tande gon ti ekip foutbòl, fò w ta va ale avè l tou, m pa konn sa w wè. Non, Jesifra, gon pwoblèm. Ou pa ka al a yon ekip foutbòl lakay mwen. Wi, li pa anpil non, se 6 jwè yon gadyen wi. Men lakay mwen pa stad, monchè. Non men ok, si se pou sa, se ekip la pou ki rete, ke n ale. Pa gen pwoblèm. Dakò? Enben ok. Ok. Anben, sa n ap fè la, e, w ap tann mwen Pòtoprens? Bon, ou konnen, pè, m tande pè a prale. M ap tou desann a pè a. Anben, se gen relyasyon. Ou gen gwo relyasyon. Pou sa w pale ak pastè a tou? Non. Pastè a ta prale, sesi, sela, e sa. Anben, bon, men si sa ti ap fèt. Wè. Ou konn sa ti ap fèt? Anvan w ale la, gon lòt ti pwoblèm ankò tou piti. Ki ti pwoblèm li ye la menm? M tande Ti Mamoun di, oh, li p ap deplase. Se pa de renmen non, Ti Mamoun renmen w. Koute wi. Ti Mamoun di, li p ap deplase san li pa peye yon lajan li dwe. Lè fini ankò tou, ah, se yon bann istwa wi. Pou m konn yon son nèg ki pa janm pa gen kòb sou li. Ou konprann sa li ye? M tande pale de ou. Bon, men Ti Mamoun pa ka vin bay presyon sa yo. Konbyen lajan ye? Bon, lè m tande li di, oh wi, si pou li deplase, fò li peye kòb la. Li p ap kite non l dèyè. Bann sesi sela, oh wi. Te gon lòt nèg ki t ap bay kòb la. Se mwen ki di non, sa pa ka fèt. Pa de istwa, non. Jesifra wè mwen menm. Pa janm pa gen kòb sou mwen. Mezanmi! Mwen chita, yo di m sa. Pa janm pa gen kòb sou mwen. Wi, yo di m sa, mwen chita. Yo esplike m de yo. Wi, kòb la pa chè. Kòb la Ti Mamoun dwe a, se m kwè se 2718 dola. Bon, pa bezwen pè, non, m pa bay tout, non, m ap mete ladan. Oh. Oh, mezanmi, bon, se papa m ye, fò m mete tou, pitit mwen gen yon lajan, ou konprann? Fò m mete tou. Men kòman? Ou menm se fiti mari ti mamoun. Ou konprann? Yeah. M pa ka gen yon kòb. Pitit mwen dwe, epi pou te bay tout. Nan 2718 dola, pou ki pou? Ou pa bay tout. Men konbyen w ap mete? Bon, m ap mete 18 dola. Bon, m ap mete 18 dola, 2700, bon, ou mèt ba li. Ou konprann? Bon. 18 dola, li m pa ka rete endiferan. Oh, mezanmi, oh, mezanmi. M pa ka rete endiferan, fò m bay ladan. Enben, bon, si se konsa, jan m tande w ap pale, ou pa bezwen mete. M ap bay tout. Bon, m te vle mete. M te vle mete, bon, kite m mete 18 la. M di w ou pa bezwen mete, m ap bay tout. Ah, men, yon nèg gen gwo san. Ah, men ba li, non, pa gen pwoblèm, non. Men, Jesifra gon ti pwoblèm, wi. Hein. Ou wè m te fèk gon kòb sou mwen la. Pandan m ap vin lakay ou la, m kwaze a yon nèg, li di m prete l yon ti kòb pou l achte yon ti tè. M pa jwenn kòb la! Ah, m di w m pa gon goud sou mwen la. Oh. Sa k pase misye la? Ti Mamoun! Ti Mamoun! Redi! Men m ap pale a pa bon mwen l tonbe. Sa l gen, sa l gen la? Oh, sa papa m gen? Manman, Sifrael! Sa papa m gen la? Papa? Papa m endispoze. Men nonm sa pa janm pa fout endispoze. Sa pa gade w. Sa papa m gen la? Bon, wè endispoze epi w ap di sa papa m gen. Mesye Jolicoeur, sa w ap pa bon. M pa gen anyen avè l non. M ap pale avè l, m wè l rete l tonbe. Ou te pale yon bagay kòb avè l? Ben wi, m te fèk ap pale yon bagay kòb avè l la. Ou bay kòb la? M pa ba li, m pa gen kòb sou mwen. Enben se konsa papa m ye. Depi w wè li mande w yon kòb, ou pa bay li, li endispoze. Ou pa ban m li, m pa konprann anyen, genlè se cho cho. Sa vin ankò. Men sa bon pa banm kite wi. Ke nenpòt ti krik ti krak li endispoze. Se sa ki fè bagay Gonayiv la te rive l la wi. An li leve men l ap leve.